Ma sœur est mon ennemie, epizòd 17. Stacy sedwi Pablo seryezman. Mario menm, nou konnen ke li kenbe Pablo dan di, l ap veye Pablo toupatou, men li bare Pablo k ap byen pase avèk Stacy nan biwo a. Junie menm bare Walker ki sot andedan chanm Cynthia, Ti Masèy menm pete goumen avèk Walker, bagay la melanje mes amours. Junia menm, nou konnen ki bay Walker jwe yon wòl, malerezman Walker kòmanse mal jwe wòl la. Bonjour, bonswa tout moun, depi w tande vwa sa, ou gentan wè kiyès ki se Maggie, ki pote rezime feyton ki se Ma sœur est mon ennemi. Pa bliye si w poko abòne a chanèl la, abòne, envite kèk zanmi, envite kèk zanmi w pou vin fè pati fanmi Maggie a. N ap raple w ke feyton an gentan nan 17 epizòd, bagay malè nèt. M ap pran yon ti poz, m ap tounen touswit. Maggie, la pa gen silikòn non, no, no fake, no original. Chak lè m ap pase tout moun ap gade mwen. Yon kò byen kanpe moun ap admire m. San m pa fè tèt cho, yo adikte m rele m metrèz epi m pale fò aplike. Original, ou pa ka gen vibe pase mwen. Original. Ok, mwen retounen aprè poz la. Kisa ki gen egzakteman anndan epizòd 17 la? Ebyen, Pablo chita nan biwo l, l ap pale avèk yon moun nan telefòn. Aprè yon ti tan, Stacy antre sou li. Tan li wè Stacy a, li just rakwoche apèl la. Epi pou Stacy di l sa l ap di l la, paske nou konnen Stacy pa frape biwo pou l antre, li just antre. Se konsa, Stacy kòmanse gade sa Pablo ap fè nan konpitè li. Epi aprè yon ti tan, li di Pablo kòman l ye bagay sa. Pablo di l anfòm, l anfòm. L ap pale avèk Pablo, ebyen, aprè yon kèlke minit, li chita sou Pablo. Pablo, mwen pa, Pablo pa fè okenn eksè, li just aksepte Stacy chita sou li. Ebyen, vrèman vre, Stacy chita sou li. Pablo di, kòman pou sa chita sou mwen an? Aprè li di konsa, ah, oh, se chenn nan kou l, yon tou de kou te nan kou l, li di pou l tache pou li paske l te tache. Sa vle di, Stacy ap met may, men e pa yon veridik li ye. Paske tou de kou a pa detache vre, l kouri detache epi l fè Pablo tache l pou li. Se konsa vrèman vre, epi Stacy ap pran men Pablo pase sou li. Ebyen, nou konnen kote ke Pablo te di madanm Mario konsa, pa, Mario pa fè ogmantasyon pou li. Olye li ogmante l, se desann li desann li. Sa vle di, e pa Mario pa t vle Pablo di sa, paske nou konnen jan wòl yo te jwe. Ebyen, kounye la, Pablo dan di avèk Mario, sa vle di l ap veye Mario, e pa Pablo non, Mario dan di avèk Pablo, l ap veye Pablo vrèman di. Ebyen, tan Stacy nan biwo a avèk Pablo, menm ke pa anyen serye yo t ap regle, men li chita sou Pablo, e, ebyen, Mario mache sou ti pwent pye, mache tou piti, li ouvè pòt la, tou piti, ebyen, ta sanble, paske yo poko fin montre nou tout bagay yo nan epizòd 17 la, men sa sanble avèk sa vre. Ta sanble, Mario fè foto kote Stacy te chita sou Pablo a, ebyen tan Mario ap fè foto konsa, kiyès ki parèt dèyè li, se Clifford. Clifford nan kè l li di, oh, sa Mario ap veye konsa, sa k pase, sa k pase? Ebyen, Mario fin sa ka foto l, lè l ale pou l vire pou l al nan biwo pa l, kiyès li wè dèyè l la, se Clifford. Clifford ale pou l pale fò avèk Mario, men Mario pa vle Pablo avèk Stacy konnen l te deyò a. Li pa vle Clifford pale fò, men nou konnen Clifford la pa nan jwèt. Clifford kontinye pale fò. Aprè yon ti tan, lè Mario wè Clifford ap pale fò, li mete men nan kòlèt Mario, li mete men nan kòlèt Clifford, li di, chh, li di, sa vle di, li di Mario, li di Clifford pa pale fò. Clifford menm pa tande sa Mario ap di la, li kontinye pale. Kounya la, li pase dwèt nan figi Clifford, li di se li k ap, ke li ki fè l ap travay isi a. Li di l pa pale fò, li kontinye ap pale fò. Li chifonnen Clifford, aprè li lage Clifford, e Mario ale. Ebyen, Clifford, lè Clifford di fò l chèche konnen kisa Mario t ap fè a, ebyen Clifford ale, li foure je l nan ti tou pòt la, li wè se Pablo avèk Stacy ki anndan. Li di, an! E kounya li wè sa Mario t ap fè a, li di, kèt, bagay yo melanje la. Se konsa Clifford t ap pale pou kont li. Stacy menm kontinye anndan, sa vle di. Pablo pa wè Mario, youn pa wè Clifford, sa vle di kounye la, Pablo pa konn sa k ap moute sou do l la. Sa vle di Pablo pyeje, nou poko konn sa Clifford ap fè, nou poko konn sa Mario ap fè, ah, tèt chaje. Se konsa bagay la ye pou Pablo avèk Stacy, mes amours. Ebyen, Walker ale kay mennaj li ki se Cynthia, m pa konn si se mennaj, men jan moun sa yo ye a, sa sanble se mennaj. Walker ale kay Stacy, apre yon ti tan Stacy ouvri pòt la pou Walker ale, mes amours. Stacy di Walker, ah depi w vin la ou pa vle rete, ou pa fè anpil tan. Walker di n a wè yon lòt fwa. Ebyen Ti Masèl menm te chita anba, li te wè, genlè ta sanble li te wè lè Walker te antre kot Stacy a, paske kounye a la, Walker pa nan salon ankò, se nan chanm Stacy. Ta sanble Ti Masèl ap fè yon jalouzi tou, m pa konnen. Ti Masèl chita nan salon an ap tann Walker desann, li di l pa konprann kòman fè Walker pran kay la pou kont li konsa. Nan Walker pa chita nan salon, nan se nan chanm tifi a. Jodi a la, l ap pale avèk Walker. Ti Masèl kanpe dan di li chita nan salon an, l ap tann Walker. Vrèman vre, apre yon ti tan, Walker desann pou l ale lakay li. Ebyen, Ti Masèl menm wè Walker, li di, sa k pase? Li di, kounye a la ou pran kay la nan men nou nèt, ou se nan chanm tifi a w ap antre, ou foure zago nan chanm tifi a. Se konsa Ti Masèl t ap pale vrèman di avèk Walker. Walker di, Ti Masèl, m pa konprann, se jeran lakou ye, w ap ouvè kò w konsa, sa k pase? Ti Masèl di, wi, ou pa gen dwa antre nan chanm tifi a, ki se Cynthia. Ebyen, tan Ti Masèl ap pale vrèman di avèk Walker, men Walker fonse sou Ti Masèl, koupe kou voye. Ti Masèl pran kou, m pa konnen si Walker pran kou, men kou tire. Ebyen, lè genlè Jinya t al achte yon bagay, ebyen Jinya bare Walker k ap vide kou sou Ti Masèl. Jinya di, sa k pase, sa k pase? Ebyen, Walker pa t konnen si se Jinya. E pa Jinya non, Jini, eskize mes amours. Jini t al achte yon bagay. Ebyen, lè l vini wè diskisyon an, lè Jini ale genlè pou l al rale Ti Masèl, ebyen, kiyès Walker pouse, li pouse Jini. Ebyen, nou konnen Jini a gen kamera, li gen kontwòl kay Jini. Ebyen, lè l gade l wè bagay la, li di, oh, sa k pase? E pa Walker pouse Jini, sa Walker ap fè la? Kounye la, Jini pran telefòn li, li rele, li pran telefòn li pou l al rele Walker. Jini menm di li pa konprann sa k ap pase la. Ebyen, Ti Masèl menm kòmanse rakonte Jini men sa k ap pase. Wi, Cynthia se antre jenn gason la. Kounye la, se pa nan salon, se antre chanm li. E Walker sòti, lè l ale pou l al pale ak Walker, Walker tire kou sou li. Se konsa Ti Masèl t ap rakonte Jini. Jini enève, li di ba l al kote Cynthia. Se konsa vrèman vre, e Jini monte, l ale kot Cynthia, l al pale avèk Cynthia, li frape pòt Cynthia, epi Cynthia ouvri pòt la. Li di, Cynthia, sa k ap pase konsa? E pa edikasyon sa m te ba ou, w ap viv avè m lontan la. Kòman fè pil moun ap plede antre la? E sa k pase, paske Ti Masèl rakonte l jan li bagay sa. Kòman, sa k pase la? Cynthia fè je chèch li, li di se pa li k mennen moun la, se Ti Masèl ki mennen moun ki konn abitye bwè kleren avè l yo. Sa vle di kounye a la Cynthia lage chay la sou Ti Masèl, tandiske e pa vre. Se Cynthia k mennen Walker la. Li di, Jini di non, se pa Ti Masèl, moun nan se kote li sòti, se sa Ti Masèl di bagay sa yo. Jini, Cynthia fè je l byen chèch, li di Jini non, se pa li menm. E, men Jini pa kwè, paske pa rapò jan reyaksyon Walker fè, ou konprann? Ebyen, apre yon ti tan vrèman vre, Jini vire do l ale. Apre sa, Cynthia di, se Ti Masèl ki fè zen sa fèt, l ap regle avèk Ti Masèl. Ebyen, Junia menm pran telefòn li, li rele Walker, li di Walker konsa, e sa k pase, kòman, e pa li wè wòl la, wòl li ba jwe a pa jwe, li wè l frape Jini, e lòbèy, diskisyon l al fè lòt bò a. Li di Walker, li bezwen kounya pou l vin kote li, mes amours, paske Junia gen kamera, li wè tout jès Walker fè yo, li frape Jini, li goumen avèk Ti Masèl. Sa vle di Junia wè tout bagay, mes amours. Se konsa apre yon ti tan vrèman vre, Walker gentan chanje l rad, l ale, l al kot Junia. Ebyen, li frape pòt la, Junia ouvri pou li, Junia di, sa k ap pase konsa Ti Masèl? Li di, e pa Ti Masèl non, Junia ouvri pou Walker, l ap pale avèk Walker, li di Walker sa k pase, li wè se diskisyon l ap fè lòt bò a, paske li wè e pil diskisyon. Kòman, sa k pase kounya? Walker kòmanse esplike Junia, li di se Ti Masèl k ap fè frekan avèk li, ti jeran lakou a k ap fè frekan avèk li. E sa k ka rive fè la. Li di wi, men fò w jere emosyon w. Sa vle di, e pou wòl li ba l jwe a, se li pou l jwe, li pa ka pral goumen avèk ti gason an, men l al frape Junie ankò. Sa vle di menm ke Junia nan djèl avèk Junie, men Yael pa ta renmen rive, bagay la rive la, paske si Walker kòmanse jwe wòl sa, kounyela, yo p ap kite Walker antre anndan kay la ankò. M pa konnen si sa ap rive fèt, se konsa vrèman vre. Junia t ap pale avèk Walker, li di Walker kòmanse fè bagay yo mal, paske l al frape Junie. Se konsa Junia t ap pale avèk Walker, Walker di men ok, l ap chèche jere tout bagay, paske se ti masè ki arive fè tout sa yo la. Se konsa bagay la ye mes amours pou epizòd 17 la. Nenpòt sa genyen pou epizòd 18 la, m ap ba nou tou lè detay paske nou konnen Maggie toujou pote rezime feyton ki se ma chère mon ennemi. Pa bliye, si w poko abòne a chanèl la, abòne, envite kèk zanmi w, envite kèk fanmi w pou w vin fè pati Maggie a. Epi aktive notifikasyon an depi m lage yon videyo pou w ka jwenn li. Se konsa bagay la ye mes amours pou epizòd 17 la. Tchao pou yon lòt videyo.